Salut tout moun, sa kap fèt? Byenvini sou chanèl. Jodi a mwen vle pran le tan pou mwen fè yon ti videyo vit fè, vit fè, vit fè, vit fè. Avan, si w poko abòne, ou poko like chanèl la, fè sa kounya ou pap regrèt. Mwen vle fè ti videyo sa, se pou tout moun ki pran le tan ap jije youtubeurs yo, ki pran le tan ap jije atis yo le fè ke lè moun nan ekri w li pa reponn ou, ou joure moun nan oh li imilyant, li non. Banm di nou yon ti pawòl, mwen menm ki fenk kòmanse ap travay nan youtube, li pa fasil pou m reponn tout mesaj. Imajine yon moun ki gen 200, 300, 400 mil abòne timoun, ou vwa 1 milyon, 2 milyon, li pap fasil. Se sak fè lè w wè moun nan kòmanse nan anpil abòne, li pran moun pou travay pou li, ok, li pran moun pou travay pou li. Pou jere paj lan paske li menm li pa gen tan. Epi gon lòt bagay nou bliye. Humm Map pran egzanp Eliante. Nou toujou ap dim poukisa m pran egzanp Eliante paske Eliante se modèl mwen e se li m konnen tou ki fè pati de menm kominote ansanm avèm dikou li fasil pou m pranl kòm egzanp. Nou gen anpil moun ki pa gen chans pou yo ekri avèk Eliante. Mwen menm mwen te gen chans poukisa paske depi wap sipòte yon moun avèk bon bagay. Lap sipòte w back, lap sipòte w de retour ok. Map sipòte Eliante depi lè chanèl li an te fenk la, depi nan intro video YouTube. M potko menm vrèman e popilè sou Instagram konsa, vwa pou m ta di pou m ta gen YouTube, m te konn ap sipòte l. A yon moman done Eliante pat janm konn reponn mesaj mwen. M konn ap tag li, tag li, tag li, tag li, tag li, tag li, tag li. Men m pèsiste, paske m konnen m te gen yon bi, paske m konnen se yon moun mwen apresye, mwen pa t janm abandone pou m te di oh, l ap fè enteresant, li pa wè mesaj mwen, li p ap reponn. Li te gen dwa, paske ban m di w yon ti bagay, gen moun ou konn tag nan yon videyo, moun nan pa ka wè videyo yo touswit, moun nan tèlman gen videyo pou l li, li tèlman gen mesaj pou l li, li p ap janm wè tout moun ki fin ekri l. Li pral gade pou l wè, kòmsi si w ekri moun nan yon mesaj enpòtan, Of course lap pran le tan poul reponn ou. Men si se mesaj wap joure moun pou oryantasyon yo, wap pale e moun nan jwenn mesaj sa yo souvan. Ou panse l pral pran tan poul ouvri mesaj ou? Epi lè wap tag moun nan tou fòk ou tag li. Ok. Mwen menm mwen te apresye Eliante, mwen te renmen Eliante. E se Eliante ki plis banm kouraj, ki plis banm fòs poum fè coming out mwen. Lè map gade video l yo kòman l ye, m toujou ap li video l yo kòman l pale, konsèy li te konn ap bay yo m mete yo an pratik e se li menm ki plis atravè de li menm m jwenn yon sous enspirasyon. M ka di Eliante se sous enspirasyon m, se yon modèl pou mwen. Li gen dwa pa modèl pou ou, biznis pa w ok, m pa di l modèl pou ou, li pa yon Bondye pou mwen annatann men l se yon sous enspirasyon e l se modèl mwen ok ok. E Eliante map tou pwofite di w sa, kat maryaj ou menm avèk Kella, pa bliye voye l pou mwen, lè maryaj la ap fèt menm si se nan 2 zan, menm si se nan 3 zan, map achte biyè soti Canada espesyalman pou m al nan maryaj sa paske m paka pa la ok. So, de ce fait, ou gen dwa ekri Eliante, li pa reponn ou, li pap kapab. Vrèman. Li poko kapab. Paske menm mwen menm timoun, mwen fenk gen 953 abòne sou YouTube, m gen yon afè de 6000 ou 5000 abòne sou Instagram, li pa fasil pou mwen, pou m reponn tout mesaj. Li pa fasil. Menm sou YouTube. E sak fè m gen YouTube studio pou m ka reponn, m toujou mete notifikasyon lè yon moun ekri, pou m ka bat pou m reponn tout mesaj, tout moun ki ekri anba video. Li pap fasil pou. Epi gon lòt bagay nou bliye, nou pa gen sèlman YouTube. YouTubers yo, atis yo pa sèlman gen sa pou yo fè. Gen nan yo e pa sèlman de atis lan, se pa sèlman de YouTube lan yo viv. Imajine w Eliante ap kondwi kamyon. Ok? Genyen ki ap fè anpil lòt travay ankò. Ok? Li pap gen tan pou l reponn tout mesaj ou yo. M pap pale sèlman de youtubers, m ap pale de atis, ke se swa medam yo, ke se swa mesye yo, lè nou ekri yo, yo pa pataje videyo nou, se pa fòt yo timoun. Fòk nou konprann sa, pinga nou di yo se egoyis, se paske yo pa, non, se pa vre. Se pa vre, li pa fasil. Mwen menm, mwen m di w m fenk gen 900 konbyen abone sou youtube, m gen konbyen abone sou instagram, epi m gen yon lòt paj yo rele Haitian Black LGBT ke mwen fè pou m sipòte kominote an. Li pa fasil defwa pou m wè kantite moun k ap ekri m sou paj sa k ap mande m konsèy. Li pa fasil pou m reponn tout moun. Ok? Li pa fasil. M pa vle nou jije youtubeurs yo. E mwen menm si m tag yon youtubeuse, m tag ou, ou pa reponn mwen, se pa grav m ap toujou tag ou, paske se travay w ap fè a mwen renmen. se moun ou ye a mwen renmen. So sipò m w ap toujou jwenn sipò m. Menm si w pa pataje, menm si m ta tag ou, ou pa pataje l sou story ou, se pa grav. Se pa grav. Paske je sais que c'est pas facile pour vous de voir les messages. Je sais que c'est pas facile pour vous de lire beaucoup de messages. Sitou gen moun ki pap di w anyen nan mesaj ou, se bagay nonsense la. Mwen menm, mwen menm wi m di w gen moun k ap ekri m se bagay nonsense, gen moun k ap ekri m se pou yo joure m, se pou yo jije m. Tu penses vraiment que je vais perdre mon temps? Je vais perdre 2 minutes dans mon temps pour répondre à un message qui a pas rapport? On moun ekri w, o, e, gen youn ki ekri m, li te di m, o, ke Bondye elimine w deja, ke sesi sela pou sa w ye a. Mwen la, kote negatif, mwen tire sa yo nan lavi m, ok? W ap pale, I don't care. Pa peye bil mwen. Bil mwen peye, non m pa chanje. M toujou rete menm moun mwen ye a. M fè tout sa m gen pou m fè. Pwojè m yo, pwojè de vi m yo ap kontinye. Why m pral pran 2 minit nan tan m pral pèdi pou m reponn ou yon kòmantè negatif? Ou konn kounye a sa m fè? Si nou poko konn ti slogan an, m ap tou ban nou ti slogan anba videyo sa. Yon moun ki vin ekri yon bagay negatif anba YouTube ou, si w gen tan, flush li. Bout, flush li. Siprime kòmantè a. Si w pa gen tan ou pa vle siprime kòmantè a, jis pa ba l repons. Kounye a gen moun, yo pa vo repons. Yo pa vo repons ditou, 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 ditou. Ditou, ditou. Dikou, m te fè ti videyo sa, se jis pou m te di nou ke pa kondane atis yo. Pa kondane youtubeuses yo le fè ke nou reponn yo, yo pa, yo pa, yo pa pataje afè nou, oubyen si nap sipòte moun nan li pa sipòte nou back, pa kondane yo ok, paske moun nan se pa sèlman sa li genyen, m konnen genyen ki viv sèlman de youtube, men gen moun ki pa viv sèlman de youtube ok, gen moun yap travay, Yal lekòl, yo gen timoun, yo gon fwaye, yo gen mari, yo gen madanm, yo gen girlfriend, yo gen tout moun pou yo okipe ki sou kont yo, dikou moun nan se pa sèlman youtube la l genyen. Sa di pa kouri jije moun nan si nou tag moun nan, nou sipòtel li pa reponn, o li toujou ap fè teresant, li toujou, non pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Epi youtubeuse yo tou, youtubeuse yo tou gon konsèy m bezwen pote pou nou tou. M konprann se vre. Lèw sipòte yon moun ki fenk ap vini, aprè sa ou jwenn regrè. Paske, m pa bezwen site non moun, sa rive Eliante deja ke l sipòte yon moun, epi moun nan, you know, ba l yon kout kouto. Nou pa bezwen antre dans les détails. E se se jan de moun sa yo ki fè youtubeuse yo, youtubeur yo pa sipòte nou menm ti jèn lè nap vini avèk yon youtube channel, yo pa ka pataje l pou nou, m pa kont yo. Paske yo jwenn twòp desepsyon, yo desi twòp, yo jwenn twòp imilyasyon. Imajine w fin zanmi avèk yon moun, ou fè youtube li avanse, ou fè moun konnen l, epi pou moun nan jis rete konsa kounye a la l ap vin pale mal de ou. M konprann li, s on kout kouto l ye nan do. Mwen menm m pap janm gen pwoblèm si yo pa pataje youtube mwen, si yo pa. Menm jan yo te travay di a fòk ou travay di pou sa tou. Se pa sèlman rete mande, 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 mande. Kote yo te ye? Yo te nan menm, nan 953 abone m ye an, yo te la tou cheri. Yo te la. Yo te pase pa la. Menm si sa gen dwa pa t pran 3 mwa, sa pa t pran 4 mwa, men yo te pase pa la tou. M ap pase pa la. Menm 100 mil, menm 200 mil yo genyen an, met nan tèt ou, si w travay pou li, w ap ka genyen l. Se travay pou li. Se pa annik rete chita, voye mande yo pou yo pataje YouTube ou epi w pa travay pou YouTube ou. Fò w travay pou YouTube ou pou genyen moun k ap gade w, pou fè moun renmen w, pou moun konn ki moun ou ye, fòk ou travay pou YouTube ou. Ok? Ok! So ya. An menm tan tou YouTubers yo, si nou dèfwa nou ka pataje videyo moun nan, nou ka jis pataje l. Paske m gon zanmi m, e menm kote w te ye a, m te la tou. M gon zanmi m ki t ap eksplike m, ki di m, li te ekri yon moun li konnen kareman moun nan mande l konbyen kòb pou l pataje videyo a pou li. Come on! Jis on pataj! Kisa yon pataj ap soti sou ou? Ok ou son youtubeuse, ou son youtuber, ou pase pa menm kote m pase a tou. Ok? Thank you mèsi. Ou pase pa menm kote m pase a tou pou rive la. On pataj pap deranje w si w ban m on pataj sou youtube ou. Ou pa obli. Ok so ya guys se sa m te anvi di nou se ke pa kondane. yon youtubez oubyen yon atis lè w wè ou ekri l li pa reponn ou oubyen l pa pataje avè w. Pou m kontinye, m pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap fè lajan pou fè youtube yon lòt pwogrese. Men si w konnen moun nan, moun nan se zanmi w, se baz ou li ye, Ou ka jis pataje yon videyo pou li. Sa pap soti anyen sou ou. Ou pa oblije mande moun nan pou peye l jis pou pataje 2 grenn videyo. Epi sa k pi rèd la zanmi m nan di m moun nan mande pou pou l peye l. E pa pou l pataje chanèl lan kòmsi pataje tout videyo. Pou jis 2 videyo l ap fè pwomosyon pou li, li mande moun nan pou moun nan peye l pou l fè videyo. Kisa sa pral soti sou ou? Kiyès ki mete w kote w ye a? Fanatik ayisyen. Kiyès ki pataje video yo? Ayisyen. Kiyès ki like video yo? Ayisyen. Menm ayisyen nou ye an. Kote w ye an, ou te pase pa kote m ye an jodi an. Sa vle di m pa kwè si w zanmi m konn pale avè w, m gen konvèsasyon ansanm avè w, w ap mande m kòb pou pwomèt. Oye Soya. Wap mandem kòb pou fè pwomosyon pou mwen jis pou 2 videyo pou pataje jis 2 videyo pou mwen come on guys antouka se nou menm ki fè kounya youtubez yo pa pataje chanèl yo paske nou engra nou engra nou pa konn moun ki fè ayisyen nou engra menm map di sa nou engra nou pa janm konn moun ki fè pou nou nou pa janm konn moun ki fè pou nou nou engra. Se akoz de nou ki fè anpil youtubeuse, m pa bezwen site non, pa vle ede lòt moun ki ap vini. But mwen menm on peut dire que je suis chanceuse paske Eliante m'a beaucoup aidée, paske m sipòte l, li sipòte m back. Depi w ap sipòte yon moun k ap fè yon bon travay, tankou li gen sit Eliante pa bliye pase sou Eliante Matelier Shop ok, Eliante Matelier Shop. Ok pou al achte chanday gen anpil lòt bagay tou depi wap sipòte moun nan lap sipòte w back se l'un sipòte lòt ok so m te jis fè ti video sa se jis pou m te di nou pinga nou kondane youtubez youtubè atis yo paske lè nou ekri yo nou pataje yo nou ba yo love la yo pa tounen nou love lan back ok se pa fòt yo mwen menm m poko menm gen anpil abòne m ka di nou se pa fòt yo. Avèk eksperyans, avèk mesaj m ap resevwa le jou, par jou, m ka di nou, se pa fòt yo. Imajine w, mwen menm ki gen 953 abòne sou YouTube, 6000 moun sou Instagram, e m gen yon lòt paj ki prèske gen 2000 moun sèlman. M pa ka pran tan pou m reponn tout moun. Vwa yon moun ki gen 200, 300, 400 mil abòne timoun. 100 mil abòne. E pa fòt yo. Ok so Mwen swete nou pral enjoy ti video a, nou pral renmen ti video a, nou pral like ti video a, nou pral pataje ti video a. Mwen gen pou m fè yon video jis pou m pale nou de definisyon tatou sa ki nan men m nan. Mwen gen pou m fè yon video men pa jodi an, mwen gen pou m fè yon video pou nou, pou li, spesyalman pou mwen di nou ki siyifikasyon de ti doton, de ti bonòm nou wè nan men m yo. M ap ban nou. Gen moun ki deja konn siyifikasyon. Si w fè pami. Si w fè pati de kominote LGBT an, ou deja konn siyifikasyon l. Men si w pa fè pati de li tou, ou p ap konn siyifikasyon l. M ap fè yon videyo yon lè pou m pale nou de li, men pa kounye an, pou m pale nou de siyifikasyon. Si w pral renmen ti videyo sa, ba l yon like, abòne, pataje chanèl la, kontinye ban m love la. Epi yon lòt bagay ankò, mwen ta swete nou voye m avèk yon ka abòne a disi mwa a fini, jodi a nou 27 si je me trompe pas. Mezanmi pou mwa juillet a nou pap fèm gen 1000 abòne a timoun hee humm map wè sim gen fanatik vre si nou renmenm vre kontinye pataje videyo yo ok so mwen ale mwen pap rete pa bliye like abòne kòmante epi nap wè nan yon next videyo bye.